Fò mwen a Mike wi. Paske depi lè li fin kite m nan m ap domine, m pa santi m oke. Fò m ta pale avè l. M pa konn kòman m te fè reyaji konsa non. Sa m ta fè la? Enben ban m al gade lakay li a si m pa wè l. Kounye a m pa konnen, m pa konn orè Mike, m pa konnen si l ap sòti ou pa. Gad on pwoblèm pitit la al mete m. Chak moun gen yon istwa kache pou rakonte, dlo ap koule nan je. Pa m nan tèlman mal, non, non. Pa m nan tèlman mal, oh. Li fè rapid, wè machin mwen m gen pwoblèm, machin mwen gen pwoblèm la cheri. Men mare w, men mare w, ou pale twòp. Poukisa w mare l konsa? Oh, sa w di konsa? Lakay granmoun gen prensip wi. Ou wè sa fè m mare l lan? M mare l ou wè m ba l 3 ane. Sa vle di, chak sa m mare l gon siyifikasyon. Ok? Kounya la, lè w pral depoze mayo a, ou sa w fè? Toutan w ap demare mayo a, w ap di sa m te di w yo nan kè w. Piga w repete yo fò non. Epi konsantre w pou w fè l. Nan kè m pou m di yo? Nan kè w pou w di yo monchè. Wè, fò w konsantre pou w fè l. Lè w ap fè l lan, si gen yon moun ki deranje w, travay la gate. Tande, fò w byen dispoze e veye si pa gen moun. Ou ka ap mache la epi tou w ap medite bagay yo nan kè w, epi gen yon moun ki di yòl, epi w gad dèyè, travay la gate. E sa k fè m di w sa nan mayo a. Kenbe l non, e pou ou l ye wi. Li pa janm rele m non, li pa janm rele m jan w wè m Ou pa kwè nan mwen travay la ap mache w ap genyen nan de pla. Men Fò w respekte granmoun. M pa twò, kòmsi ou pa ta ka tou demare l pou mwen, m pa t ap bezwen. Ou demare a fò, o, sa w di konsa? Pardon, m ap tranble. Kado fin fè bagay la. Nenpòt lè m pral, tankou kounya, pandan w fin ban mwen l la, si m vle delage l, m kapab. Ou pral depoze l, pandan w pral depoze l kay jenòm nan, w ap delage l, w ap di pawòl la. Ou wè jan w te jwenn li an, fè yon fason pou mete l kòmsi pou yo pa t konn si w te sòti ansanm avè l, ok? Sa vle di pa gon lòt fason, sa e lakay li pou m al depoze l menm? Men kòman pou t al depoze l? Anben ok, annik rive, annik di, entèl men mayo la m te pran m pote l ba ou, kòman pou te fè l? Mike pa janm rele m non, Emali. Jan w te wè w te rantre lakay li, w t al pran l nan? Met may sou ou ankò, ou sa w ap fè konsa? Di tout sa w te di m yo epi pandan m ap delage l, pandan m ap delage l epi tou mete l yon kote. Wi. Epi li menm lè l al pran l. M ap ba w sa. Ou wè sa? Ey non bagay, ou mèt kite l, kenbe l pito. Talè, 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 sa w gen l pè la? Kòman nou ye tout fanatik an trip antre nou Ayiti yo? Ebyen jodi a la guys nou vin avèk Mwen Koupab pou ou ki se yon trè bèl feyton e kap fè anpil pale anpil de li guys. Ebyen chanèl sa guys li la poul e poul eksplike w tout sa kap pase nan Mwen Koupab yo guys. Ebyen nap gade feyton an la guys, feyton an vrèman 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 tris e nan moman la ebyen Manou li menm li poko vle pran desizyon poul retounen ansanm avèk Mickey. Enben pou sa la guys Mickey li menm lap bay tèt li anpil pwoblèm guys. Enben daprè nan ti goute trip antre nou Ayiti ki lage a la guys, enben Mickey li menm li deside achte yon zam poul tiye tèt li guys. Enben èske se yon bon chwa Mickey ap fè lèl tiye tèt li a? Wi guys, èske se yon bon chwa Mickey ap fè lèl deside pou li di li menm ok lap tiye tèt li pou Manou? Enben li menm nou wè la Manou renmen Mickey men Manou pè de tout sa Mickey fèl yo, li pè poul retounen ansanm avèk Mickey guys. M panse se sa nou tap tann pou Manou retounen avèk Mickey. Enben pa yon lòt mo guys daprè Black G li menm ki te tire pitit kouzin li an li menm Black G nan lari enben Black Kiyès Black G al mande kòb se zanmi Mickey la guys, zanmi Mickey la enben Mickey konn bagay la. Enben daprè bon zanmi Manou an sa ki te fè Mickey kwaze ansanm avèk Manou an guys, li menm li kwaze ansanm avèk Black G, enben nap gade kòman rankont yo te fini mal guys, jan Black G te pale ansanm avèk li guys. Enben nap ret la pou epizòd kap vini an la guys pou nou ka enfòme w de tout sa kap pase anndan feyton an, daprè feyton sa gen anpil bagay e anpil egzanp tou guys. E pou Yòl guys, enben daprè Yòl te pran mayo Mickey la, li te pran mayo Mickey la pou li te fè Mickey retounen ansanm avèl guys. Ebyen daprè, ebyen mayo a se achte Mickey te achte l guys, Mickey pap pran nan bagay sa guys, paske mayo a se achte li te achte mayo a guys. Nap tounen pou yon lòt epizòd, epizòd ki pral vini an guys, nap pran yon videyo pou nou di w men kisa nou.